bonjou, bonswa, non pa mwen se Angeline ou sou kanal Kraze Tabou. Kanal sa se kote nou pataje ide, nou bay konsèy, nou pale de seksyalite e kraze tabou sou kèk sijè. Jodi a nou pral pale de yon kriz ki ap fè aktyalite nan mond lan. Men avan, mwen envite w enskri sou kanal la, envite yon fanmi, yon zanmi enskri sou kanal la, konsa w ap ankouraje mwen. Deja mwen di ou yon gwo mèsi. Kriz nou pral pale de li a se madam divòs. Mezanmi divòs ap fè ravaj nan mond lan, mete tristès, mete dlo nan je. Pou sa jodi a nou deside pote kèk konsèy pou ou menm k ap travèse kriz nan maryaj la k vle dekouraje. Ou menm ki gen ide marye konsèy sa yo ap bon pou ou. Mezanmi kiyès ki te mete maryaj? Se Bondye ki mete maryaj pou de moun ki renmen viv ansanm, viv ak lajwa nan kè. Men anpil bagay fè maryaj pa dire jan Bondye te prevwa maryaj la pou nou an, nou pa jwi maryaj la konsa. Konsèy nou pral pataje ansanm avèk ou se 7 bagay nou twouve ki ekstrèmeman enpòtan ki dwe gen nan yon maryaj. Bagay sa yo pa dwe manke. Si vrèman ou vle respekte pwomès ou te fè madanm ou, te fè mari w, ke se lanmò k pou separe nou an, 7 bagay sa yo pa dwe manke. Premye bagay la, ou aksèpte se Bondye ki te kreye maryaj. Ebyen, si se Bondye ki te kreye maryaj, ou dwe fè Bondye tounen poto mitan, tounen sant nan maryaj la. Aprann priye pou maryaj ou, aprann remèt maryaj ou nan men Bondye. Dezyèm konsèy la mezanmi se aprann kiltive lanmou. Lanmou konn mouri tou wi. Ou pat konn sa, lanmou konn mouri. Lanmou se menm jan ak yon ti flè ki bezwen awoze, ki bezwen pou met angrè pou l grandi. Ebyen lanmou an se konsa l ye tou. Lanmou an bezwen awoze, lanmou an bezwen angrè. Gen moun nan depi yo fin marye, tout bèl ti jès yo te konn fè nan renmen an, depi w gentan anndan kay yo, anndan kay la ak li, ti jès sa yo koupe. Pa gen ti je t'aime ankò. Pa gen ti apèl sipriz ankò. Pa gen ti kado sipriz ankò. Tout bagay sa yo fini paske yo gentan kapte w, fi kon gason. Ebyen si se konsa w aji, lanmou ap mouri. E depi pa gen lanmou nan yon maryaj, l ap kraze. Twazyèm bagay la mezanmi se konpreyansyon. Nan yon maryaj, nan yon relasyon, bezwen anpil konpreyansyon. Paske nou de se de moun diferan, ki resevwa yon edikasyon diferan. Sa ki nòmal pou mwen, pou mesye a, ka pa nòmal pou madanm nan. Sa k nòmal pou madanm nan ka pa nòmal pou mesye a. Epi nenpòt ti bagay trè senp ka fè gwo diskisyon, mete gwo divizyon nan maryaj la. Se sa k fè li enpòtan pou gen konpreyansyon nan yon maryaj, nan yon relasyon. Katriyèm bagay la se respè. Respè enpòtan anpil. Tout maryaj, tout relasyon gen ti diskisyon. E diskisyon sa yo pa mal. Diskisyon sa la pou konstwi maryaj la, pou konnen kiyès, ak ki moun w ap viv, kiyès ou gen nan men w. Men tout diskisyon sa yo dwe fèt ak limit, ak respè. Si w ap fè yon diskisyon, ou pa bezwen ale kote w pa dwe ale. Repete sa w pa dwe repete. Foure fanmi moun nan nan koze w. Bagay sa yo pa bezwen. Se pou nou fè diskisyon nou ak limit, ak respè. Senkyèm bagay la mezanmi se padon. Se vre moun nan konn fè erè, l di w yon bagay li pa dwe di w. Men li vin antre nan konsyans sa l di w la li pa dwe di w li. Li abese l, li mande w padon. Si l mande w padon mezanmi, fòk ou padone l. Gen fi kon gason ki konsa, ki pa padone. Jan mizik la di a, ou te mèt di yon milyon I'm sorry, ou te mèt di diskulpa, padon, nan lang ou vle a, moun nan p ap padone w, toutan di liv tè pa tonbe sou lèstomak li, li p ap bliye sa w te di l la. Ou menm ki gon tanperaman konsa, w pa konn sa Labib di? Padone pwochen w pou w jwenn padon devan Bondye. Si w bezwen sove maryaj ou, si w bezwen maryaj ou refleri ankò, aprann padone. Lè w padone a, ou pa pral bliye konplètman non. Men lè bagay la moute nan tèt ou, li p ap blese w ankò. Lè l moute nan tèt ou, ou pa pral fè l tounen yon misil pou w lage l nan lestomak moun nan ankò. L ap moute nan tèt ou, li p ap blese w, w ap jis pase sou sa, w pa pral reveye anyen. Mezanmi, aprann padone pou n sove maryaj yo. Sizyèm nan se kominikasyon. Kominikasyon enpòtan anpil. Gen moun yo marye, se wè madanm wè mesye ap regle koze, se wè mesye wè madanm ap regle koze. Gon ti bagay ki pase, ki pa t fè yonn plèzi, tank yo ta vin chita antann, di men sa w fè m nan m pa twò renmen l, m pa twò bagay, chak moun rete nan kwen, y ap gonfle. Oubyen yo pa konn kòman pou yo kominike. Moun nan ta anvi pale de bannann nan, tan l pale de bannann nan, l pale de diri sòs pwa, epi sa k pwoblèm nan li pa pale de li. Aprann kominike nan maryaj nou. Konsa li ap ede nou anpil. Lè w ap pale yon bagay, egzanp si w ta pral pale de bannann, ou pa vle twò antre dirèk pou di bannann. Pale de pye bannann nan, de fèy bannann nan, de flè bannann nan, epi w tonbe nan bannann. Men pa al nan diri sòs pwa ki pa menm gen rapò ak bannann nan. Aprann kominike li ap bon pou nou, n ap wè kòman sa ap chanje antre nou. Setyèm bagay la se fidelite. Ou pa di m, oh, mwen menm m pa janm twonpe mari m, m pa janm twonpe madanm mwen, m pa janm pran moun sou mari m, m pa janm pran moun sou madanm mwen. M konn se konsa nou klase fidelite. Ebyen ou kapab enfidèl anvè mari w, ou kapab enfidèl anvè madanm ou san w pa pran lòt moun sou li. Depi w ap fè bagay an kachèt sou mari w, gen sekrè nan maryaj la, se enfidelite. Nan moman la son koze de telefòn. Telefòn nan chaje kòd, mari pa konnen sa k ladan l, madanm pa konnen sa k ladan l. Moun nan pral twalèt li leve telefòn nan. Malgre yo di pa kite telefòn dòmi pre, moun nan ap dòmi fre telefòn nan ba tèt li. Sa k sekrè nan telefòn nan konsa? Ebyen sa son enfidelite l ye wi. W ap regle yon bagay an sekrè, jou mari w, jou madanm ou dekouvri l, menm si se pa yon lòt nèg ou te pran sou li, sa ka mete divòs. Epi telefòn sa ki tounen yon bebe, pi mal pase yon bebe. Tout kote w ap prale fò w leve l la. W ap mete madanm ou an dout. W ap mete mari w an dout. W ap fè l fè tout kalite vye lide. Kisa k ap pase nan telefòn sa k fè l pa ka konnen an? Ebyen sa ka mete divizyon wi. Sa ka mete divòs wi. Mezanmi fòk nou gen fidelite. Aprann sa jodi a tout ti sekrè ou gen w ap fè madanm ou w ap fè mari w se enfidelite li ye. Mes chers amis, ou menm ki vle maryaj ou refleri, ki vle maryaj ou reviv, mete ti konsèy sa yo an aplikasyon, wa temwanye nan kòmantè banm. Ou menm ki gen lide marye, mete ti konsèy sa yo an aplikasyon pou w pa al fè fas ansanm avèk gwo kriz nan maryaj ou jis pou maryaj la kraze. Se tout ti konsèy sa yo nou te pote pou ou, nou di ou babay a la pwochèn, se te Kraze Tabou, pa manke pataje videyo a konsa w ap ede anpil moun.